Si moun sa menm si y ap fè yon kaka, depi se yon blan ki di yo y ap fè kaka, yo estime blan se yon rasis. Kisa m vle fè w konprann? Ou menm ki fèk vini isit lan, toujou pridan. Mwen menm m sonje 2 fwa polis kanpe m. Premyeman polis te kanpe m paske jan li detèmine m se yon moun ki sispèk. E chans mwen, m te gen tout afè m an règ. Polis la mande m tout afè m, mwen ba li l. Gen moun, lè l mande m nan, gen moun k ap di m konsa, m te sipoze mande polis la poukisa l kanpe m, pou ki rezon, ki dis, ki dat, se sa lalwa di. Wi, m konprann se sa lalwa di, men pa bliye, m pa pale anglè. Pou m poze kesyon polis la tout kesyon sa lè l te kanpe m nan, m t ap mande l pou l ban m yon entèprèt. Entèprèt lan ta pral pran tan dis dat. E se si li te ka estime moun nan pase yon move nwit a madanm ni a pitit li, li twouve sa se yon frekansite, dis dat, sitou pa menm pale, dis dat ou se yon imigran ki fèk vini, l ap kalkile tout bagay sa, sa te ka fè w gentan pase yon move moman. M pa bezwen konnen ki tan yon kes ta pral, ou ta pral ouvri yon kes pou l pran tan, pou soul, pou dis dat, men si w te viktim, ou te viktim nèt. M pa bezwen konn konbyen kòb yo t ap ba ou. Se menm jan.